bon sou manzè la wi. M ta pral frape manzè. Ay, manzè yon aksyonè li ye papa, manzè pouse m fò, m frape wi. Kèt, kèt. M pa t konn si manzè te aksyonè konsa non papa. Shit man. M pa vin kou sa ankò non. Wala li sa nan baz kanmenm. Mesye, Bon jan m pran Jili lè m pran Jili nan lari a mesye Jili tankou yon ti bebe tankou yon ti mouton mesye lavi pap di w non kon ti mouton m pa janm bay fanm nan sa menm non men pou jodi a se sa ke l pwodui se sa l ap pwodui se jan de reyaksyon sa yo l ap fè men kounye a li ban m bal m sanse pèdi ponyèt mwen. Nan fè yon byen. Nou poko mèt chita wi madanm. Donk. Mèsi wi, lè sa w pral lakay ou. Pa enkyete w. Aprè sa, moman w te pase yo kòman w te ye menm? Bon nou la, kounye a kè m plis an pè. Ok. Donk, m te deja nan kay la pou kont mwen. Kidonk m toujou renmen ede moun. Paske lè yon moun nan sitiyasyon ki di, lè w ka ede l, se ede l. Èske w konprann? Paske kote ke w nan lari avèk yon timoun nan men w, m kapab di w yon tanperati ki vrèman grav. Sa vrèman di. Se dwa m pou m ede w paske m kapab. Si m pa t kapab, sèt ou. Men Bondye fè m gras ke m kapab, se dwa m pou m ede w. E m pwomèt ou, m ap toujou la pou ou. M ap toujou bay sipò m. Ok? Paske kote m ye la, se pa la m te ye. Se Bondye ki fè m gras, jodi a m ka jwenn yon kote m rete, mwen dòmi byen, mwen leve byen, mwen manje alèz. Dakò? E m pa vle w pran sa mal. Nan fè yon byen. Ou wè si m te kote rete kote reste a m pa tap janm nan sak tonbe la. Alò pou yon fanm ou gen mari w nan kay pou pran zam ou pou yon lòt nèg ou ale zam ou tire l. Jili mwen menm mwen pa ret avè l si w wè sa depi jodi a tout bagay fini. Depi menm lè te tire gason an m tou fini avèk Jili mwen menm. E m pa janm konn si polis pral vin pran m, m pa janm konn kisa k ap pase la. Mesye, gade kouman fanm de nos jours ye mesye. Hein? Franchman mesye, si w wè m mouri bay sa k tiye m. Si w wè m mouri bay sa k tiye m. E m gen yon semèn la m pa janm manje. M pa janm bwè. Fanm nan ale zam nan li vre devan m la, li tire, tire nèg la, li kase po ponyèt nèg la menn. Hein? Yon nèg ki pe kay fè tout bagay pou ou menn. Si w wè sa Jeli a, mwen gatre m tou. Si w tire mara ou vin nan kay la pran swen mwen, mwen pa itil ou anyen. W ap fout nan tèt w ap ban m zam nan m mouri. Dayè telefòn li bay bloke la bloke tout bagay nèt. Mwen menm. Sa w fè m nan may? Kisa m ba w? A pa m ba w kay Estè a. Poukisa m pa ka kay Estè? Estè pa di w si se zanmi m li ye? Estè pa di w si se kondisip mwen ye tou? Estè di m se mennaj li. Estè ki di w sa? Wi. Ou ap bay manti ou sa se son verite? Ou serye? Non. Estè ap ba w manti. Dakò, petèt li gen yon enterè, li gen yon bagay li t ap jere, konprann, men li ba w manti. Estè pa konnen si m gen ansanm avèk ou. M pa kwè li gen yon enterè pou l di m sa. Mwen, premye fwa ou wè Estè pa ta gade wè w, mwen m wè Estè tou, m pa t konnen w. Kòman l fè di m li gen yon moun k ap vin lakay li pandansetan lè m vin. Just, dayè se kòmsi m di w vin lakay li, m di w fè devwa ansanm avè l, di w vin lakay li. Men kòman l fè di m se mennaj li ye? Kiyès ki di w mennaj li ye? Fò m ta wè Estè, m ta mande Estè sa l di w, èske se yon verite? Gade manman kriminèl. Ou wè? Lè kraze m ka sèmante. M pral deplase la kounya, m prale nan komisarya, m pral pot plent pou ou. Polis ap vin la kanmenm pou m konnen kote ou jwenn zam sa w ap poze jan de aksyon sa yo andan kay la. M ap fè w respekte moun. Sa w ap fè? Depi w deplase la m tiye w. Kòman w ap tire m nan? Deplase la pou wè. Anben, anben non. Anben ou konn kreye moun, ou konn fè vi, w ap tiye m, kòman w ap tiye m nan? Ou wè m te rate w, fwa sa m ap pran w. M pa t di w pou w pa t parèt la, m pa t di w mete w deyò nan kay la? Bon, mwen m pa kache di w, bon w mèt te touye m, m ap ale nan komisarya, m pral pot plent pou ou, paske w mechan twòp. Anben ale pou m wè w. Paske w mechan twòp, m ap fè l. Ale pou m wè w. Anben. Anben pa di m se nan prizon w mete m. Di m se nan prizon w mete m. Sa w te panse? Pou sa w fè la kounye a, kounye a, kounye a ou konprann pou ban m presyon toujou? Presyon, anben deplase la pou m wè. Nòmalman, ou dwe mande Esther. Hein? Bon, ou konn yon bagay? Sa l ye la? M pa konnen, ou t ap di m. Esther se zanmi m li ye. E l gentan pwouve m li di m ke ou se mennaj li. Apati de jodi koupe m sa sèk! Afè Esther se kondisip ou, Esther se sesi ou, Esther se sela ou. Wi, apati de jodi koupe m sa sèk! Sa w di a yon verite ou se yon. Wi, paske Esther di m se mennaj ou li, mennaj ou li ye. M te konn Esther anvan wi. Dayè m menm lekòl mwen a Esther. Paran Esther konnen m trè byen. Sa k di w ou te konn Esther avan? Petèt. Èske se Esther k di w? Bon ok ok petèt sa ka sa ka rive sa ka rive m pa gen pwoblèm. Men afè ou di m pa zanmi Esther pou sa w di m pou sa w ban m pinga sa la. Wi. Li bon ou ka ban m obligasyon m pa zanmi avè l. Wi. Dayè m te zanmi avè l. Lè m te zanmi avè l èske m te di w sa? Epi dayè tou, m te fin renmen avè w, ou pran lafwit m pa konn sa w regle. Petèt ou ka nouvo mennaj ou, w vin. Lap fini tou bon m byen. Afè m tande Esther ap di wi ou se mennaj li, sesi, se lòt bò, w ap di m Esther se zanmi w. Bon e sou fyèl mwen pou Esther ta pase pou l ta gen w. M pa konn kisa w pral di l, m pa konn kisa w pral fè. Ok dayè, dayè, ok, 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 ann kite istwa sa, ok Stéphanie, ann kite istwa sa, dakò? Se istwa de Esther, ann kite sa, ok. Dakò? M veye sa pi esansyèl jodi a m retwouve w e m panse nou ka fè chimen nou kounye a. Dakò cheri? Mwen tout sa wap di la e tenten wap pale bon mwen kounya menm map tou deplase m ale map al fou pran plent. Ay! Bon men sa w gen la? Mesye m kwè tout bagay fini dakò? Vin mennaj ou m panse m retwouve w lè se ou m tap tann dakò? M swete ke nou kòmanse epi kontinye gen lavi panse nou bèl. Ou te pwomèt wap ban m kòb ou pa ban m kòb la poko. Poze w se mwen ki di w map ba w kòb la epi w poze w. Men sa nap fè, nou prale lakay? Nou pral lakay. Dakò. Nou prale? Nou ale. Esther pitit zen m pote pou ou. E sa m konnen. Zen. E ou vin la se zen. E sa m konnen met zen nan pasaj mwen pitit. Esther ou pa konnen non baz tire jan nan men. Sa w di la menm? Ah ah manman baz pa bon pitit. Tire jan w di wi. Manman jan kase wi. Sa w te gen? Li mare ak yon nèg. Ay fout. Hehey men zen. Sa Jan fè? Bon, m konnen Jan se yon payaya sa l te ka fè. E yo de ankò piti. Lè Jan te vin la, l t ap pran pòz moute sou mwen. M panse l te ka fè yon bagay serye wi. Gwo van ti lapli te ka fè. Yo kase ponyèt monchè. Hey! Ou fè m sezi Jiji. Jan w tande a pitit. Enben fi sa menm. E sa sèlman l ap mache fè? Lòt jou l vin la, li rale zam sou nou poutèt lajan. Non, non, fò nou fè yon plan pou manman baz. E kounya l al tire mari l. Enben l gen ve nan, enben kòm li se manman baz li gen move, move lajan l manje, li gen ve nan mouda l. Jan Jan te pran manman baz pitit. Oh, manzè engra. Ah, m te byen renmen jan li t ap poze. Li engra tou wi. Ann tire nèg la, poutèt yon lòt nèg. Nan men kase. M tande yon nèg gita, m pa konnen nèg gita sa non mwen menm. Ay fout! M pa konn nèg gita sa. Ou konnen ou menm? Non oh, kote m konn nèg gita piti? Li te prezante m nèg gita. Men èske pitit se zen sa m te di. Hey pitit, m sezi. Hey, gad yon doulè. Jan w tande. Mezanmi pitit, oh! Ale non sè m. Ale sè m. Oh, oh! Oh, apa Stéphanie te la. Hey! Ou tou ale, Jiji? Enben ale non sè m. Antre non madanm. E vizit sèlman? Sa gen la madanm. Aba mwen. Sa gen menm. Sa gen la manman? Aba mwen sè m. Depi avan yè m pa janm tande w non. Ou menm m pa tande w la wi. E vre. Kòman e vre a? Oh, kè w kontan wi. Enben si w gon bagay pou di m Stéphanie, vin dirèk. Ou ap ri, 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 kè w kontan m pa janm, ou pa janm ka di m anyen. Ok sè. Avan yè m vin la m wè Mike lakay ou. Kòman w fè rekonèt Mike? Oh. Poukisa kesyon sa a? E ou menm kòman w fè rekonèt li? Mennaj mwen li ye. Bon. Enben m te pran nan konplo. Vrèman? Ah, sa k fè w te frikant konsa? M ap mande w sa w genyen ou pa t ka rete a? Sonje m te. Ah, se rezon an sa? Sonje m te di w m prale, se ou menm ki te di m ou gon zanmi w k ap vini la, w ap prezante m li. Enben, m te pran nan konplo la. M te di w m gon zanmi k ap vini. Èske m te konnen zanmi an se zanmi w oubyen m te konnen se mennaj ou? Èske m te konnen w te rekonèt li? Enben, m pa ta ka frikant poutèt sa. Non cheri, ou te frik. Oh! Hey! Bon. E kounya, poukisa w vin poze m kesyon sa? Anyen, m jis poze w li. Ebyen kounya si yon nèg mennaj ou li pa ka zanmi yon lòt moun? Hey bouzen. Ou konn yon bagay sè? Si w wè sa, sou fiyèl mwen. Lage kòlèt mwen Stéphanie. Pou ta pran. Lage kòlèt mwen. Tonnè kraze m nèg sa nan de la menm lap chita cheri. A nou de cheri. A nou de cheri. Nou nan batay. Nap wè sa. An tenten. Lage m non, ale. Ouh, si w te konn sa k sot rive m la pitit. Ouh, te kwè. Te kwè se John Love ki manke fè kadejak sou mwen. Se sove m sove wi. Ouh. Bon, pa gen pwoblèm, mèt ale, m va jwenn lajan.